Men sa ki ekri nan liv lalwa a, Pa bay bèf k ap rale kabwèt la ba boukèt. Se lapenn Bondye gen konsa pou bèf yo atò? Nou pa kwè se pou nou l ap pale pito? Men wi, se pou nou pawòl la te ekri. Se pou nou k ap bat tè a, fè travay la ak espwa y ap ba li pa l nan rekòlt la. Se menm jan an tou pou moun k ap bat pwa a. Nou simen grenn ki sòti nan Lespri Bondye a nan kè nou. Èske se yon zafè sa ta ye si nou rekòlte nan byen materyèl nou yo? Si lòt moun gen dwa sa sou nou, èske nou menm nou pa gen plis dwa pase yo? Men nou pa t pwofite dwa sa a. Okontrè, nou soufri tout bagay pou nou pa antrave mach bòn nouvèl ki pale sou Kris la. Nou konnen sa byen pwòp, tout moun k ap travay pou Bondye nan tanp lan manje yo sou kont tanp lan. Tout moun k ap ofri bèt pou touye sou lotèl la resevwa pa yo nan vyann bèt yo touye a. Konsa tou, Senyè a bay lòd pou tout moun k ap anonse bòn nouvèl la fèt pou yo viv sou kont travay bòn nouvèl la. Men, pou tèt pa m, mwen pa janm pwofite dwa sa a. Se pa pou fè okenn reklamasyon nonplis ki fè m ap ekri sa. Mwen ta pito mouri pase pou m ta kite moun wete lwanj sa a nan men mwen. Tande byen, se pa yon lwanj pou mwen dèske m ap anonse bòn nouvèl la. Sa se yon obligasyon yo fè mwen. Malè pou mwen si m pa anonse bòn nouvèl la. Si se mwen ki te chwazi tèt mwen pou fè travay sa a, mwen ta ka gen espwa resevwa lajan pou sa. Men si se fòse yo fòse m fè travay sa a, lè sa a se yon responsabilite Bondye ban mwen. Ki jan yo peye m atò? Tout plezi m se pou m anonse bòn nouvèl la gratis, san m pa egzije anyen nan sa yo dwe m pou travay m ap fè a lè m ap anonse bòn nouvèl la. Mwen lib, mwen pa esklav pèsonn, men mwen fè tèt mwen esklav pou tout moun, pou m ka mennen mezi m kapab vin jwenn Kris la. Lè m ap travay nan mitan moun ki Jwif, mwen viv tankou yon Jwif, pou m ka mennen yo vin jwenn Kris la. Mwen pa anba lalwa Moyiz la, men, mwen viv tankou si m te anba l lè m ap travay nan mitan moun ki anba lalwa a, pou m ka mennen yo vin jwenn Kris la. Konsa tou, lè m nan mitan moun ki pa konnen lalwa Moyiz la, mwen viv tankou yo san m pa okipe lalwa a, pou m ka mennen yo vin jwenn Kris la. Sa pa vle di pou sa mwen pa obeyi lalwa Bondye a, paske mwen menm, mwen anba lalwa Kris la. Avèk moun ki fèb nan konfyans yo, m ap viv tankou si mwen menm tou mwen te fèb, pou m sa mennen yo vini. Konsa konsa, mwen fè m tout jan ak tout moun pou m ka sove kèk nan yo pa tout mwayen posib. Mwen fè tout sa poutèt bòn nouvèl la, pou m ka resevwa pa m nan benediksyon l yo. Lè y ap fè konkou pou wè kilès ki ka kouri pi vit, tout moun gen pou kouri, men se yon sèl ki gen premye pri a. Nou konn sa, pa vre? Enben, nou menm tou, kouri pou n ka genyen kous la. Moun k ap fè egzijans pou al nan konkou, yo bay kò yo yon disiplin sevè pou yo ka byen pare. Yo fè tout sa pou yo ka genyen yon kouwòn ki p ap konsève lontan. Men nou menm, n ap bay kò nou yon disiplin sevè pou n ka genyen yon kouwòn k ap la pou tout tan. Se poutèt sa, m ap kouri, men je m pa sòti sou kote pou m rive a. Mwen tankou yon nonm k ap tire kout pwen, men mwen pa tankou moun k ap goumen ak lonbraj li. Mwen aji di ak kò m, mwen kenbe l kout pou mwen menm yo pa voye m jete, apre m fin montre lòt moun yo sa pou yo fè. Sa se pawòl Bondye vivan.